rele polès, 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 polès. Oh. Se pa ou menm ki te sou mwen la, bebe? Woy Bondye, manzè twonpe m. Ak kisa? Bouzen an twonpe m. Babe. Men ni. Kòmsi se pa ou menm ki te sou mwen la? Cheri, ban m di w bagay. Menm nan damou bouzen tou. Ah! Mwen se bon bagay serye w t ap di a. E fin ou detounen m nan rèv mwen ankò? Men yo te benyen w nan move beny. Woy! Dòmi dòmi tande ti nèg. Gade manzè ki tan taye sou mwen la. Gade manzè ki tan plimen sou mwen la. Ah non. Boulèt mwen. Gwo lwa pou yo rele pou. Gwo lwa. Gwo lwa. Ou fout egzajere twòp. Gwo lwa. M fout ou legen. Nan limit sa w pou bouzen, kounya la ou gentan plimen sou mwen la. Ann dòmi. Ann dòmi? Letènèl papa, genlè paske m pa t priye a. Jezi arete nanm pandan. Ah silans men oh. Jezi pran kontwòl bouzen an. Depanse kò w sou mwen. Humm. Fèmen bouch ou. Odmiz. Wouch Odmiz. Gade w gen plimen mesye. Wouch Odmiz. Odmiz, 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 ou menm ki dèyè mwen sa. Odmiz, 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 Odmiz. Men po. Men po Odmiz. Men po. Gade yon koze mesye. Hey! Sa k ap pase la? Esplike m byen sa k ap pase la? Eh, sa k gen la? M pa ka konprann. Genlè sa m wè a se pa sa. Te m di w, se nòmal. E pa w menm sal kò w menm? Non, se nòmal. Se nòmal. Kòman w gen se nòmal la? Se nòmal, se nòmal, se nòmal. Sa k fè sa? Se nòmal. Sa k fè sa? Sa k pase? E pa w tou sal? Di m non sa k pase? Sa k tande? W ap site non yon fanm la devan m nan fas mwen la sou kabann ankò? Men se nòmal si nou kouche sou menm kabann. Se nòmal pou nou fè menm rèv. Si w te fè yon rèv, m fè yon rèv tou. Oh oh. E menm rèv nou fè. Baba! Pa dèt m kanpe la non mesye. Fò m ta vire wi. M kanpe la twò lontan menm. Fò m desann nan baz. Oh. Oh, sa k ap fèt, papa? Trè byen, tonton. Ou poze? M nèk poze wi. Monchè, bon, sa k ap pase la menm se yon bagay m bezwen nan men w ijanman. Ou pa bezwen nan men mwen? Nan katon jan m ye a la, m santi m pa nòmal. M bezwen yon bagay pou prete m, se yon ti mwayen de kòb li ye. Mwayen kòb wi? Wi, mwayen kòb li ye, m bezwen prete, poukisa? M bezwen regle kèk bagay, m gon fanm m kite lakay la. Fanm nan ap pase move moman, m bezwen kòb m ka ede l pou l pa pase move moman nan kay la. Ou kite fanm nan lakay ou? Wi, m kite fanm nan lakay la. Eben, e yon ti kòb ou bezwen la? Wi, m bezwen ti kòb prete, men m pa konn kilè, si m ap jwenn li kounya, oswa kilè w ap ban mwen, oswa si m ap jwenn li jodi a la, m bezwen prete. Men sa w ap fè. Pou kounya la m pa gen kòb sou mwen. Wi. M pa gen kòb sou mwen la. Paske mwen menm se vi baz m fè. Epi tou konprann paske lè w ap pale avè m tou fò w pale an rasta, ki vle di fò w pale an stil de yo retire stil de pè a sou w, pale an stil yo. Paske se konsa m fonksyone tjou. Ki vle di ke la granmoun, sa w konn ap fè, w ap pase kote m nan baz la anba. Èske w pa konn baz ti e ti mesye fè anba la? Non, ou konnen m poko konnen, men depi ou di m esplikasyon an m ap rive kanmenm, poukwa m pa moun bò isi. Ok, lè w rive nan kafou anba. Nan kafou anba, ou wè sa m ap di w la? W ap vire sou lamen dwat. Kon w wè ti mesye konn chita ap bwè la. Se la k baz mwen. Ki vle di ke lè w mèt tcheke m la, epi m ap fè w. W ap voye m anlè. M ap voye w anlè. Oh, anben mèsi toujou. Poukisa m kontan anpil wi bro, ou ban m espwa. Dakò, tonton, ok. Ou mèt tou ale, tande. Anben ok, n ap wè? Wi, wi, wi. M ap tcheke w. Dakò, dakò. Ok. A, m ap jere sa pou ou. Pa gen pwoblèm. Ok. Bezwen kòb. Bon, ok. On lepè konsa. Hum? Ou bezwen kòb prete. Kòm m di l al nan baz. M ap fè l al nan baz la. Depi e sa l gen sou li m ap fout pran l. Men lepè sa yo konn gen zonbi sou yo. Yo, bòdè lè m ap vin la bòdè m kwaze yon lepè pandan m chita, pandan m kanpe anba baz. M kwaze yon lepè bòdè. Lepè a di m gade li bezwen yon ti kòb prete. E m konnen ou se ou ki kòm la, m di lepè a pou l vin nan baz. Depi l vini n ap fè l fimen sigarèt, n ap fè l fè tout bagay nèt. Sa k pase lepè a? Ou konn lepè a papa? Non, pa mwen menm kote m konnen li monchè. M pa konnen li non pandan m chita anba m li parèt m li bezwen kòb prete, m li kite madanm li mal. Nèg k ap met may. Ki lepè? Bon m pa konnen, èske ou konnen lepè ou konnen? Bon mande ki lepè non, bon lepè ou konnen? Sa m te ka di petèt ki lepè. Bon pa gen lepè w ap kesyone. Bon sa m te ka di, paske gen tan. Ou konn ap di sa? Ki lepè, ki lepè. Wè. Epi a gentan twò bonè, m prefere l baz la l vini, man. Sa k ap fèt, mesye? Anfòm, non, man. Oh! E moun sa m kite lakay la? Sa l ap fè la? Sa k ap fèt? Nou poze? Ou rekonèt moun sa? M pa ka pale. Hein. Pou jan, Sa k gen? M sezi. A vle di sa eta de moun sa m gen lakay la? Lele, ou rekonèt moun sa? M rekonèt jenn brenn nan. Pè ap mal pale la, men. Non, men sa k pase? M pa ka gon fi nan baz. Epi ap vini e rekonèt jenn brenn sa, sa k pase? Enben, kòm lepè a se yon ti kòb li te vini, pa jere lepè a mwen, silvouplè. Poukisa m pa ka pa fimen? Poukisa pou jan m kite moun sa lakay la? Pou moun sa kounye a se la l ye, y ap mete li nan baz, m kite l lakay la m ap pase mizè. Kounye a la. Bay lepè a ti kòb mwen pou l ale. Konbyen kòb m bay misye la? Men si w vle. Bon, gen bagay nan men w, monchè. Men non, a kondisyon. Gon dènye bagay lepè a pral di m. Kòman l fè li nan baz mwen, jwenn yon dam nan baz mwen, epi l ap di. Non, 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 sa se yon bagay. Anvan lepè fin bay lepè a kòb la, nou pral voye l repoze anpè. Sa kwa m ap kalkile, pa t yon kote m ale, si m pa t fimen m ta va ye, alon gras Bondye kreye m. Sa kwa mwen ta prale, pa t yon kote m ale. Joanne pale, wi. Si m pa t fimen m ta va ye, kwa m ap kalkile, pa t yon kote m ale. Lepè, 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 souple, souple. Si m pa t fimen m ta va ye. Ban m yon silans nan baz la, lepè. Bon, silans. Mèt voye lepè ale. Mèt voye lepè ale. M santi m alèz avèk fann tèt lepè epi fè sa fann la mwen. Ey, lepè, sa, Bon, ou konnen, m vin la, m te se yon kontwòl m te gen avè mesye yo, kounye a m vin pale avè yo, bon. Si m wè yo ale sou mwen, nou mèt fè sa nou vle avè fi a, mesye. E zanmi m nou ye, nou pa bezwen fè aksyon sou mwen. Nou mèt plimen? Nou mèt plimen fi a. Baba!